Efezyen 6, li di pitit s on kado Bondye bay manman ak papa. Ou wè m gen m prezante timoun sou tant la, batèm, m pran tan m poko fè l, men m swete anvan ane a fini la m pral fè l, konprann? Donk, e kounye a ou wè gen rezon, e sa k fè l tounen e s on lwa li ye pou ni pastè ni prèt pa prezante timoun yo sou tanp san ke yo pa gon e manman ak papa yo pa gon konpòteman tankou yo marye epi e la legliz la. Lontan legliz te konn fè bagay sa yo, aktyèl la lwa e li entèdi, men l di men ki fason, men ki jan pou bagay yo fèt. Donk pou m ta wè, si anndan legliz la, selon Efezyen 6, li di pitit s on kado Bondye bay manman ak papa, manman ak papa genyen pou leve timoun yo selon prensip Senyè a. Si lan prezans Bondye ou wè manman, papa ase oze pou pitit li ap vin gen pèfòmans ou wè l pa vin la, bon m pa bezwen di w e lekòl menm, ou konprann, e sa li di wi, e m sèten si mwen menm ki wont m anbarase pou timoun yo, m pa bezwen pale w pou gade non e pou timoun nan. Ou gen dwa wè timoun nan pa di anyen, remak sa fè l mal. Ou konnen aswè a, ou wè jan m deranje l la, li gen dwa pran mwa, 2 mwa anvan m retounen nan nòmal mwen. Ou konprann? Imajine yon timoun pa t di w fè l, ou fè l, ou menm ki manman l kòm papa, w ap imilye l. Ou konprann? Nan yon sosyete. Ou konprann? Donk, lè fini, e ou pa sèlman imilye timoun, men moun ki pè de fanmi, moun ki yon pèsonaj moral, w ap deranje l, w ap denigre l. Pou manman sa, papa, sa pa fè yo anyen, men gade nan yon lòt fwa ankò, m santi, ou wè, evanjelis la konnen m pa vle moun fè timoun abi, mechanste. Pou nou menm sa pa anyen. Oswa pou manman ou papa, sa pa anyen. Men pou mwen menm ki pa an pàn dimansyon, a wi. Alò padone m pou yon verite m ba nou. Ki verite m ba nou? E lòske m di m pa an pàn dimansyon. M se yon papa, m se yon pè de fanmi, m konn reskonsablite yon manman, yon papa, e sitou lè yon timoun pa di manman l, papa l fè l. Si w pa gen tan pou pitit ou, kiyès ki gen tan pou pitit ou? Hein? Si w pa moutre timoun nan, gade non, ou la avè l pou asiste l, kiyès ou bay pou pran reskonsablite sa a pou ou? Humm? Sa ye de move paran, move manman. E jan de moun sa yo, ou mèt kwè m, e de moun ki konn li, k al lekòl, konn li, men yo pa dign pou yo te manman. M pa bezwen konnen ki diplòm, ki lisans, ou konprann? E tankou yon moun ki gon dokiman, gade non, ki pa sanble l. E m pa ka rele moun sa yo nan kad entèlektyèl. No! E de moun ki konn li, ekri, e m pa p menm rele yo yon pè de fanmi reskonsab. Paske si sa, m ka wè sa, men e sa m pa ka wè yo. Kounye a ou konn konbyen imilyasyon moun sa yo ap bay timoun sa yo. Sa ye, e sa ou ka di se lenjistis. E pou wè, yo pa gen pwoblèm pou yo al asiste yon Dezirab. Yo pa gen pwoblèm pou yo al gade Tonton Bicha. Yo pa gen pwoblèm pou yo al asiste yon Jesifra. Kounye a, kisa w pral montre timoun nan, gade nan, li menm ki yon fiti papa, fiti manman. Chak timoun ou te wè vin la, e de fiti mesye marye.